Bonjou, bonjou. Kòm mwen di nou yè, e mwen kòmanse travay dabò avèk tèt mwen, paske an Ayiti, nan moman peyi lòk lan, n ap travèse yon moman ki ekstrèmeman difisil, kote ke m vin fè fas a sa yo rele depresyon. Depresyon frape pòt mwen pandan plizyè fwa. E pa bò isit, moun yo pa kwè nan sikològ, yo pa kwè nan chita pale tankou lontan. M pa gen fanmi avèk mwen ki ka konseye m, m pa gen zanmi ki pre m. Mwen chache yon fason pou m konbat depresyon sa ki anvi antre sou mwen an. Pa gen gaz, m pa ka kondwi pou m al lakay mwen. E nan yon sèl mo m ka di I'm stuck. E m pa gen lechwa pou m chache yon fason pou m geri tèt mwen mwen menm. E meyè fason se pa chita nan kay la jan m t ap fè a. M sot rale 3 mwa edmi nan kay chak jou, 24 sou 24. Mwen pa sòti. Se manje kouche, manje kouche, fè move nouvèl de sa k nan Pòtoprens. M deside pou m konbat sa, pou mwen fè fas ak yon lòt verite. Paske se pa mwen sèlman k ap viv nan mond sa, ni se pa Pòtoprens sèlman ki di Ayiti. Mwen di, m ap pran beton an, kòmanse mache, fè egzèsis, epi m ap dekouvri lòt moun, fè nouvo konesans, konn nouvo wout, ou konprann? Konn sa k gen deyò apa de mwen menm avèk reyalite Pòtoprens yo mete anfas mwen an. Alò, se sa m ap fè, se dezyèm jou m. Nou pa fè gwo wout, nou kòmanse tou piti, nan ti platon, ti mòn. Long mach eskalye. Zòt monte mach eskalye la, ki gen 56 mach. Men pitit mwen, se pa ti mach tankou sa w ap monte lakay ou. Ti mach yo men lotè yo. Gen ki kout, gen ki long, ou konn Ayisyen. Alò, se yon tèt mòn yo pete, yo fè mach eskalye pou fasilite moun monte nan zòn kote m ye a. Men li pa t dous ditou. So, kounye a la, m ap fè tout raje. E plan m se monte tout tèt mòn nan tout zòn yo, jiskaske m dekouvri lòt zòn sou sidès la. M pa konn sa m ap atann. M mande Bondye lavi a ban m anpil fòs ak kouraj pou m ka fè wout yo. Paske se yon gwo challenge, 3 mwa, chak jou, pou m ap monte yon mòn diferan. Sonje byen ke pa gen gaz, pa gen machin, sa vle di pa gen kondwi al fè tourista. Se mòn a pye li ye. Ok guys, so, dezyèm jou, pati de challenge mwen an. Pa konn kote y ap mennen m, but nenpòt kote a, m panse m ap rive kanmenm. Li pa ka touye m. Ok guys, thank you for following me. Bye.